gran fanm nan anndan l ap kriye. Kiyès ki gran fanm lan? Manman m tonton. Ou fini. Mwen depi nou vini se sou mwen pou nou vini. M ap ban nou bon, bon repons. E kounye a wè vini la, la i vin plen tèt a, tèt a, tèt a manman m anndan an. La i bay règ koze. Mache dèyè landjèz vin ba manman m. Kote w men la tou. Mwen m pa wè pran presyon nan manman m nan o la. M pa gen dwa pou m pran presyon nan manman m nan. M konnen kou i vini la, la i vin fè pil tèt anndan an, ay rakonte manman m koze. Mwen sè li tou, ban, ban, ban m antre anndan an pou li. M ta li soti pou li respekte tout moun anndan kay la wi. Pa respekte manman l kounye a. Mwen menm kòm gran tonton l, li pa gen respè pou mwen. Melissa pral fache paske l pap oblije kite kay la. Melo, sa w gen ou tris konsa? Nicolas, ou gen kè w lè sa vin tris konsa? Men Melo, ou pa ka kite bagay Thalys ap pote w ale konsa non Melo. Ou se granmoun. Ah. Kòman m granmoun nan, kòman m granmoun, kòmsi pou m gon sèl pitit pi demoralize nan m kounye a, konsa kounye a pou w ap di m granmoun. Sa vle di se kòmsi mwen m pa t fè travay granmoun an non. Chagren, ou konn sa k rele chagren? Planch avèk klou. M p ap di w ankò. Ebyen lè m mouri Tali ap pi alèz, se sa li panse, lè m mouri l ap pi alèz. Chak moun gen vi pa w. Tali gen vi pa l, ou gen vi pa w. Te gen yon lè ou te k ap dirije Tali, enben moman Tali a rive pi pran pi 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 pran kòn li kounye a. Paske w deja wè se nan liy sa l ye kounye a. Ou pa ka pale, m pa ka pale. Nou pa ka plede ap bat li chak chak lè. Nou ka tiye nan bay kou, oubyen kokobe. Bon mwen franchman m pa wè anyen m te ka di nan bagay sa ankò. Tout sa w di ansanm avèk Thalie se manti. Pa gen anyen pou pale pou l verite. Se w pwen k rete m fou. Se w pwen k rete m fou. Mwen menm mwen di w pran moun. Pran moun ak yon pwen k rete pou fou. Ou fin fou epi Thalie li nan lari a l ap valganse. Dènyèman, e 2 jèn gason ki vin mande m kwaze devan pòt la. M ap pale ak Thalie m di kiyès nan yo ki Zaki a. M wè youn ki wo ak yon ti kout, ti kout la te vin la dènyèman li te vin pale avè nou de bagay a Tali la. Enben sa w wè ki wo a e li menm e misye ki rele Zaki. Se li Tali di m ki konn vin charye dlo pou ou la. Ki konn vin fè sa y vle anndan an. Se sa Tali te fè m konnen lè m. Sa k bèl la, de mesye yo sòti pou yo pase m nan tenten. Youn ap di se sa ki Zaki, lòt la ap di m se sa ki Zaki. Tali di m youn nan yo bay sa. Ah ou pa gentan wè ni Tali ni 2 mesye yo se son 2 moun a aksyonè aksyonèz ou pa gentan wè sa humm. M pran kou. An verite m pran kou e kou a fè m mal non. Tali te gentan di w li bezwen pou l marye li bezwen pou l gen fwaye apa tout kounya apa rezilta yo kounya. Epi 2 mesye yo vin mande ou menm sa w fè. Sa m fè m ap poze yo kesyon. Apre sa tou 2 vòltije e rakèt lò yo la a, yo jete nan raje a. Tèt chaje. Manmi, e pa m sot nan kizin nan, m pa wè pwa, m pa wè anyen nan dife a. M grangou wi. Ou gen mennaj kounye a wi Tali? E pa mennaj non, ou gen nonm kounye a fè nonm nan ba w manje. M pa di w anyen la ankò non. Kijan w pa dwe manyen an? Ou tande sa m di a wi Tali m pa di w anyen ankò. E ki kote m pral manje la? Sa m ta fè pou ou Tali fin fè l kounye a. Kounye a ou gen mouche marye w gen nonm w, degaje w. Degaje w fè manje, fè ba w kòb. Tout sa w bezwen, degaje w avè l. Degaje w avè l. M leve nan dòmi, pwa pa nan dife, m ale sou tab la. Kounye a kounye w gen tonton. M te toujou gen tonton. Ah, ok. Ok. Gade, gade, Melissa, eskize m wi. Bon, e pa paske w nan kont ansanm avèk Tali a. Tande m, pa vin fè m lamoral. Pa vin fè m lamoral. Ok, fò w koute m. E pa paske w nan kont ansanm avè l la. Se ou k pou ba l manje, ok? Li poko kite kay la. Si gen pou kite kay la, li poko ale. Dakò? Sa w ap di m lan la, m pa gen mwayen ladan l. Bon, mwen wè l anndan la, li mouri deja se pou mwen. Enben, ban m di w yon bagay, silvouplè, rann m yon sèvis, silvouplè. Pandan m la, m poko ale a, gen bagay m pa ka tande. Silvouplè, rann m yon gwo sèvis. Ah, mwen m pa fin mande nou okenn dyalòg la, mwen grangou m di m grangou. Vwala, vwala. M pa fin vwala, vwala. Di se, si se. Pran, pran pòt la, pran pòt la, ay rele nonm ba yo pou yo ba w manje, se sa m di w. Se sa mwen di w wi. E ou ki la? M wè granmoun an vin pale. An. Wè, fè kòmsi m te mou anndan. Ou mèt wè m pa byen, fè kòmsi w pa te konn m anndan. Ou tande byen sa m di w la? Mwen grangou m di w m grangou. M pa bay tout odyans sa yo la. Grangou m di w m grangou. Ok. W ap fin pale m Chinese. Ou gen nèg kounye a, se degaje w fè nèg ou ba w sa w bezwen. M konnen tout moun ap bay di konsa, oh m demisyone, m se sela, m pa gen manyen nan sa. Dayè, yo p ap janm gen je pou yo wè jan w ap mal viv ak m anndan kay la. Kisa mwen k ba w manje anndan an? Tali pa, Tali gade, ok. M pa manman w. Nèg la w avè l la pran manman l kòm manman w. Mwen m pa manman w. Ou ta gentan di sa? Ebyen men m gentan di w sa Tali. M gentan di w sa. Kòm kounye a se frèt ou tounen pou mwen, ou mèt ay jwenn manman nèg la. Epi lè w vini ou trap anndan an sal pa vin pale? Li mèt sal, li mèt sal. Li mèt sal Tali. Bon ou pa bezwen fè anndan pou anndan mwen. Ou pa bezwen fè anyen andedan mwen. Tout bagay sa yo wap di la mwen yonn antre la lòt la soti la paske mwen madanm se grangou m di w m grangou m pa vin pale ansanm avè w. Tali, kiyès wap rele madanm nan Tali? Kiyès wap rele madanm nan? Epi retire mo sa nan djòl ou tande. M wè w fin panse se granmoun ou ye. Gad jan Tali frekan, Tali ap vin rele m madanm. Si w t nan djòlè m derache wi. Sa w genyen ansanm avèk Tali? Tali ap vin rele m madanm. Tali, Tali pa konn ni non m ni manman kounye a, l ap rele m madanm. Tali, Melissa se yon moun ki pote w nan vant 9 mwa k ba w tete 18 mwa wi. Tonton, madanm nan di m konsa. Sispann repete betiz sa yo. Tonton i di m pa manman m. Si pa kite la m ap rache w dan nan djòlè. Han ok. Ban m di w yon bagay, kite la kote li prale. M pa konnen, m pa konnen. Dayè m pa manman Tali ankò, Tali pa respekte m. De granmoun pa rete nan menm kay. Chak jou, nou toujou tande sa, de granmoun pa rete nan menm kay. Se chak jou, ok. Lè m te nan laj a Tali, ou panse m te ka pale ak manman m konsa? Èske w panse m te ka pale ak manman m konsa? M pa t ap la toujou. Bon, m pa konnen sa k fè Tali sa, sa k pa fè Tali sa. Manman m tonton. Si se vre pou mwen gang wap touye la kòm se tonton ou ye degaje w baby manje men se si se pou mwen M di moun nan m grangou. Wè kè sousi m te gen an i pa la ankò. M di moun nan m grangou i vin leve men nan vizaj mwen. Kounya lè m grangou kiyès m pral di m grangou? Non mwen yo pral di w grangou kòm m pa konnen konbyen w genyen si se Izaki se Izaki plis Izaki plis Izaki ou genyen. Se yo wè di. Ou gen rezon. Kòm fè pa gen rezon. Tali poukisa w pa ka alèz avè manman w si w gen mennaj prezante manman w li. Li di pa manman m deja wi. Ebyen wi m di sa wi pran manman nèg w la fè fè manman w. Li di pa manman m deja. Kòm li di li pa manman w èske w ka pale avèk tonton w pou di tonton w wi ou gen mennaj. Ki mennaj w ap di m la tonton. Tifi kòken sa. Tifi kòken sa. Èske w pa gen moun k ap pale ak ou menm? Li pa gen. Depi m kòken kot manman m pran. Li pa gen. Mache antre. Se kot manman m pran. Kot sa manman w pran pitan. M pa t janm nan etò lè m te jèn. Fò w ka gen kran ou di se bon tan m ou pran kòken. Pase si lè papa w te di m jete w m te jete w, kounye a frèt ou tounen pou bat mwen la, ou pa t ap gentan bat mwen. Fò w gen rezon pou di sa. Men tonnè kraze m, Dali pa ki pa ban m kay la. M ap degize yon jou. Pase m wè djòlè pa bon menm semèn sa yo. Se anfas an mi ye. M ap degize anndan kay la. Ey pitan m balo. Men mwen. Bonswa. Bonswa. Ou konn poukisa m rele w la? Lòt jou, m te wè ou menm avèk yon ti patnè la nan lakou a. Kiyès nan yo ki. E, avanse, m ap pale avè w, w ap vire. Non, m pa gen anyen. Oh, tanm ye, m pa gen anyen. Ah, ok. Kiyès nan yo ki Zaki a? Bon, mezanmi, tann Melissa, w pa bezwen menm di sa menm. Kounye a w wè, otan mwen se 3 bèk, men se ti lòt ti patnè a wo a, se li ki Zaki a, wi. Bon, tann Melissa, mwen m te di w sa, m te di ti nèg wo a, lè m te vin kote w pou la te ansanm, pou te ret ansanm avè l la, se sa m te di w, wi, tann Melissa. M te di w sa, tann Melissa, bon, m te di w sa deja. Ok. Èske w ka ban m yon ti enfòmasyon de Zaki sa? Zaki sa gen paran? Ah! Miche nan lari, miche dòmi. On timoun ki leve san manman, san papa a. Yon nèg ki pa leve ni pwa ni lou. Se yon nèg k ap mache manje lakay tout moun wi. Dayè li pa leve ni pwa ni lou. Miche tèlman voras se ou wè li konn yon moun ap fè ti manje la li gentan vini. Konsa Zaki ye. Sa w di m la? Wi. Sa vle di li pa gen ni manman ni papa? Non. Se yon bon moun konsa Tali tonbe? Oh, poukisa li plis renmen Tali? Se pou manje li plis renmen Tali wi. Se pou manje wi. Hey! E tann mwen. Mwen m pap sitire Tali anndan. Sa li ba Tali manje? Sa li ba Tali manje lè m mete Tali deyò? Sa li m pa konn anyen, m pa konn sa li bay. M pa konn se pa mèsi Dye l ap bay. Zanmi w ye. Mèsi Dye ka bay. Pase m gen lenpresyon ke se ou ki komisyonè a Tali ake Zaki sa. Nenpòt sa Tali gen, w ap mache. Ou tande sa m di w la? W ap mache. Mwen k ap mache, mwen m pa konn anyen non apa. Mwen m pa konn anyen non. E lè fini mwen pa mwen ki Zaki sa. Se ti nèg wo a. Mwen m pa konn anyen. Wè, m ta pran non sa fè m di Zaki sa. Bann sanzave. Non m pa ka sanzave papa. Pito la pou di sanzavèz. M pa di sa pa. Èske w wè nan kisa Tali ay mete tèt ey? Ti nèg la gen rezon di sanzavèz la. Li sanzavèz vre. An ti nèg la pap regle ni B ni C. M ap fout li deyò konsa. Zaki! 3 bèk! Sak 3 bèk, sak tonbe menm? Pale twò fò nèg. Yo, men manman men Tali anba la wi nèg. Mwen m sot a vil ou la. Ou sot a vil, kòman ou sot a vil menm? Wi. A monchè 3 bèk monchè kòman w a vil nan menm nan? Wi monchè kòman fè m pa vil ou la nèg, sa misye ap di konsa la? Ou pa ka di ou pa ka di w a vil m, kounya lè w a vil m nan la sa w di menm, sa w di yo anba la? Kòman kisa m di? Bon w pap travay vre se sa m di wi. Mwen m di manman m di Melissa konsa. Ban m di w bèy, sa m ap fè la s on komès li ye, wi. S on komès m ap fè la, pa moun pa manje menm. Moun yo gen manje an gou anba e m poko janm byen konprann sa m ap fè a la, se marye pou m marye ansanm avè Miss Tali pou m konprann sa m ap fè a. Sa w di konsa Izaki? Bon, pou m, depi m marye tout afè m ap alèz, m ap jwenn manje nèg. Ou konnen m ap fè yon fwaye. Kounye a m ap marye kounye a, kounye a y ap retire. Fè don la monchè, sa misye ap di konsa mesye? Bon, bon, ou zo figi a soti pa chache m pou marye tou. Non monchè, lè mwen lè zo figi m soti nèg. A vle di 3 bèk pou m pa al mouda nou jodi a. Yo nan Ou konnen kè m se kè ey, l ap tande. I miss you mouda m. Ann ale, ann ale, ann ale. Non, pa, e pa, e pa pale 3 bèk. E pa pa pale. Konsi, si se bon fanm konsi m ap bay kèk. E pa abitid non, sa k pase? Ki mete w deyò? Bagay yo anpil. Monchè vwazin, m vini la jodi a se jis m te ka vin fè yon ti pale ansanm avè w paske m konnen pou tann dat ou nan zòn nan, ou se yon paran kòmsi m konnen ki pran responsablite w an chaj. Monchè, m nan zòn nan la lontan, sa fè kèk jou m tande non ti pitit ou a, Tali, m kwè li rele, k ap fè lari m anpil. Èske w pa pale ansanm avè l pou w mande sa k ap pase? Vwazen, ou panse m te ka gen yon sèl pitit fi pou m pa te ka mete chita pou m pale sa k gen nan lavi a? Epi tou vwazen, m pa kwè sa w ap di non, paske moun katye sa se kate moun ki pale anpil wi. Yo pale anpil. Kounya la 3 bèk. Se menm bagay sa m ap pale w la. I pa dwa, i pa dwa, Izaki pran take fanm pou manje. I pa dwa. Yon lòt, lè lage m nan. Boule ki pou ye, gade. Pa, yo pa pou m la, pa pou m la, pa pou m lapè frè. Poukisa w refize byen ake nèg la menm? Sa misye te fè w a, li te bon? Ah monchè 3 bèk, ba sa vag, ba bay sa vag, sa pase deja la. Mwen m bay vag lontan. Kounya la fon ti silans ban m pale. Ou mèt pale frè. Don Love, relasyon an ap mal mache, m pa konprann relasyon. Genlè konsèy yo pa bon non. Konsèy yo pa bon non. Men kòman sa? Mesye relasyon ap mal mache, se pa mwen menm monchè. Yo, bay sa va, bay, ba vye bagay sa vag. Paske mwen vwazen ou konnen m pa lage pitit mwen mache devan pòt kay a moun, pitit fi m se lakay, lakay li rete. E m pa gen moun ki ka vin devan pòt la vin mande pou Tali tou. Bon, jiskaprezan vwazin, se paske ou son moun m abitye ansanm avè anpil, m vini la, m pa t ap fè sa pou nenpòt moun. Ok. Si w wè m vin di w sa, se paske m tande sa. Ok. Paske ou konnen lafimen pa janm soti san dife. Ou dakò avè m? M konprann sa w di a wi vwa. Sa vle di vwa, fò w pran bagay yo an chaj. Paske m tande sa fè layin anpil. Mwen menm m vin di w sa, m pa di sa pou fè kont ni pou al nan bat li, pou ta fè yon malè ansanm avè l. M di w sa se jis si li te sou yon move chemen pou mete l sou bòn vwa. Non, ou pa bezwen okipe w vwazen. Dayè se yon sèl pitit la m genyen, m pa te ka lage l nan lari a konsa. Ou pa bezwen okipe w vwazen. E kòm ou di ou tande sa, mwen menm, paske menm ke m konnen pitit fi m pa yon moun konsa, m a pral rele l, mete l chita, m pale avè l pou m konnen sa k pase. Enben ok vwa mwen se sa m te pase di w. Izaki si te mwen menm, m ba sa vag frè m. Kèt mesye. Men li, Izaki ou wè miche avè w? Ah ou gen rezon, 3 bèk gen rezon ansanm avè w. Ou wè miche avè w? Kòman pou m ba sa vag la? On fanm di w m renmen m avè m gen plan pou m marye ansanm ake fanm nan, pou m ka pa chèche ankò pou m abiye fre kounya la ou di konsa, ou di konsa pou m ba sa vag? Tande sa m di w, si te mwen m ba sa vag. Kòman si se ou ou pa sipoze ba sa vag se nan avantaj m l ap soti. Izaki miche pa t ap bay vag vre. Ou gen fin an ale, ou gen rezon ansanm ake miche. Miche pa t ap bay vag vre. Epi prepare w ka se nan men m m ap fè maryaj la m ap envite w. Fò w ale. Mwen m ap se miche. Prepare w ka se nan men m vin prete vès mwen. Miche twò, miche mal se ka miche menm. Li ta ban m bon konsèy, miche ta ban m bon konsèy wi menn. Se vye bèl miche wi menn. Epi tou vwa, ti nonm m tande yo di l ansanm avè l la, m kwè se Izaki yo rele l. Lakay la, mouche ap travay, li pa gen kenn kote pou l dòmi. Mouche, m pa konn kote mouche dòmi. Se lakay la li travay, manje lakay la, li pa dòmi lakay la senpleman. Mouche se on ti lage li ye nan savann nan, m pa konn sa k kale. Mwen menm. M pa prale pou pitit fi m nan non, men sa w di a vwazen li pa ka fè l.